VIJEND, Vision des Jeunes Nippois pour le Développement. Li gen katye jeneral li nan Gran Ravin, ki pa Gran Ravin tèt chaje tout moun konnen Pòtoprens lan, men ki se pito dezyèm seksyon Peti Twou de Nip. Li gen kòm kòdonatè jeneral Edmond Simplice, kòdonatè nasyonal Charles Iliores epi kòdonatè adjwen ki se Jean Sony Joseph. Se 3 mesye sa yo ki met tèt yo ansanm ki fonde VIJEND nan lane 2020. Epi yo vin entegre yon latriye manb ke nou pap janm ka fin site. Ann founi je gade ki ansanm bagay y ap prezante nou nan dokimantè sila a. Premye bagay yo pral pale de li se agrikilti. Dezyèm bagay se tourism. Twazyèm bagay se debwazman epi pwojè yo genyen an pèspektiv pou yo fè fas kare avèk pwoblèm debwazman sila a. Tout bagay sa yo, avèk anpil lòt ankò, y ap gen pou yo prezante avèk premye chèf de fil la ki se Dinozòf Clergé, ki se yon lòt manb nan VIJEND. Li se yon agwonòm de fòmasyon, yon agrikiltè, mobilizatè sosyal depi 2018. Agwonòm nan kwè se nan agrikilti ke devlòpman an ap kòmanse. Deja, li menm avèk ekip li, agwonòm Valdemar e bò kote li agwonòm Peterson, yo kòmanse mete men pou yo wè kòman yo kapab chanje sa. An nou swiv kòman li t ap entegre l nan dokimantè VIJEND lan. Isit la, nou nan lokalite Grand Ravine, ki sitiye l nan komin Petit Trou, nou kapab di dezyèm seksyon kominal de Petit Trou de Nippes o nivo de depateman dè Nippes. Lè ou di Gran Ravin, ou di yon zòn ki chaje avèk potansyalite, swa sur le plan agrikilti, swa an tèm de resous an o, ou swa an tèm de touris. Sa se Gran Ravin. Jan ke w ap obsève l la, nou genyen bannann ke nou menm nou pwodui. Nou kapab di ke Gran Ravin gen 3 kilti dominan, kokoye, bannann epi sitwon. La, jan w ap gade an, se pa piti, nou sou yon kawo de tè. Se sa yo rele nan langaj 4 ka de tè. Sa pral depan de zòn ke ou ye. Men la nou sou yon kawo de tè kote ke nou gen yon sistèm agwoforestye. Sistèm agwoforestye, wi, se sa ke yo rele yon sistèm kote ke ou fè agrikilti, pandan se tan ou genyen pyebwa anndan tèren an. Ou ka konn ap gade, gen de kote yo fè sa yo rele monokilti, pa egzanp, si y ap fè bannann, yo fè bannann nèt ale, men si w ap gade la, nou gen pye veritab, nou gen pye kokoye, nou gen pye zoranj, e nou gen pye mango, eksetera. Donk se sa yo rele yon sistèm agwoforesteri. Si nou prale nan istwa Peti Twou, sitwon se te youn nan kilti dominant Peti Twou. Mwen menm k ap pale ansanm avè w la, ki te konn pèmèt ke lekòl mwen peye, fè tout etid mwen. Donk se youn nan kilti prensipal. Jodi an la, pye sitwon sa w ap gad la, se yon pye sitwon ke papa m li menm te plante nan eksplwatasyon an, ki gen anviwon 20 ane. Donk, depi kèlke ane, pa rapò avèk yon maladi ke yo rele greening, sitwon ta pral detwi nan peyi Dayiti. Daprè rechèch ke m fè, greening se prensipal maladi ki detwi sitwon. Maladi sa li prezan Sendomeng e li prezan osi Ozetazini e nan diferan peyi an Afrik. Ki atake sitwon li menm, ki pèmèt ke w al wè ke anpil sitwon yo pa donnen fason yo te konn bay randman, epi tou ki fè ke sitwon yo rive nan yon kote ke w wè sitwon an rete l ap sèk. Se yon maladi ki espesifikman atake sitwon. Sa ke w obsève la, se li menm ki pral lye avèk yon ide pwojè ke m te genyen. Pandan ke m ap etidye Pòtoprens, mwen fè yon obsèvasyon nan zòn nan. M ap gade yon zòn ki te tèlman konn pwodui sitwon, ebyen, jodi a, zòn sa a, li pa pwodui sitwon ankò. Lè nou chita ansanm avèk peyizan yo, yo eksplike nou ke rezon ki fè yo pa plante sitwon ankò, se pa rapò avèk lè yo fè sa yo rele metòd repwodiksyon aseksye, sa vle di yo mete grenn sitwon an leve, li pran twòp tan pou ke sitwon sa li menm li rive a matirite pou yo plante l. Se sa k pral fè ke mwen menm avèk yon lòt kòlèg ki se Valdemar Mirabo, ki se yon agwonòm osi ki soti nan kominote an, nou ta pral fè rechèch pou ke nou vini avèk yon lòt metòd nan kominote an, kote ke nou jis itilize sachè dlo, nou itilize tè, retay twal, nou pèmèt ke nan 22 jou, peyizan li menm, li jwenn yon metòd kote ke nan 22 jou, li kapab jwenn yon pye sitwon ki a matirite e nan kèlke mwa ki pral kapab donnen. Obsève la ansanm avè m, la mwen deja gen yon pye sitwon. Kisa ke m fè? Mwen itilize metòd sa yo rele l metòd makotaj, ke tout moun te konn etidye lè w te nan primè, eksetera. Donk, si w ap obsève la, ou wè rasin. Wè, men rasin, donk la mwen gentan gen yon pye sitwon. Kisa metòd sa fè li menm? Ki avantaj li? Metòd sa li gen avantaj li tou, konsa li gen dezavantaj. Antan ke avantaj, pandan ke ou pral pran tan pou ke ou achte semans sitwon pou al mete leve, ki pral pran anviwon 12 mwa pou ke li prè pou ta plante l, ebyen, metòd sa li menm ki rele makotaj lan, li pèmèt ke ou sèlman dekale, se yon metòd ki trè senp, branch sitwon ou mete tè ladan l, ou mare l avèk sachè. Ebyen nan 22 jou li pèmèt ke ou genyen yon pye sitwon kote ke ou kapab plante l. Atravè de egzanp ou kapab wè nan fèm nan, pye sitwon sa ke nou gen la, se rezilta de metòd sa. Se yon pye sitwon ki gen anviwon 2 zan. Anviwon kèlke mwa ankò, pye sitwon sa ap kòmanse donnen. E nou gen pami yo ki deja ap donnen deja. Men nan moman sa a, poko gen pwodiksyon, se sa k fè ke ou pa remake sitwon anndan pye sitwon sa. Sitwon li menm, li fè pati de kategori sa yo rele yon plant perèn. Pye sitwon, li kapab viv odela de 20 tan. Sa pral depan de swen ke li menm l ap jwenn. Tant ke pyebwa a li menm, li nan yon swen ki nòmal, ki favorab, se tant ke dire de vi l ap ogmante. Men yon pye sitwon, li kapab ale an mwayèn, kapab viv an mwayèn 20 tan. Pyebwa sa, li rele pòm kajou. An langaj kreyòl, yo rele l pòm. Yo rele l pòm tou senp, men li gen yon espesifisite, yo di pòm kajou. Se li menm lè w ale nan makèt ki bay nwa ke w konn ap achte byen chè Pòtoprens. Yon ab ki pwodui yon pòm, nan pòm nan, ou jwenn nwa ladan l, ke w wè yo mete nan makèt, yo griye, eksetera, yo fè tablèt ansanm avè l. Donk se pyebwa sa. Se youn nan avantaj nan yon sistèm agwoforesteri, pandan ke w ap fè kilti, pandan ke n ap fè bannann la, nan eksplwatasyon an, ebyen, nou genyen de ab kote ke nou jwenn lòt pwodui anndan l. Jan w ka obsève la, nan yon sistèm agwoforesteri, nou gen pòm kajou la, Vision de Jeunes nou genyen kachiman, nou gen kowosòl, nou gen kokoye, nou gen mango. Donk, sa li menm, li ba w de avantaj. Li ogmante randman an tèm de pwodiksyon agrikòl, epi li patisipe nan sa yo rele konsèvasyon ankò prezèvasyon de lanviwònman. Donk, se sa yon avantaj yon sistèm agwoforesteri. Epi kòdonatè adjwen ki se Lè w pale de agrikilti, Jean Sony Joseph. Se 3 mesye sa yo ki met tèt yo ansanm ki fonde Vijen nan lane 2020. Epi yo vin entegre yon latriye manm ki kapab kreye sa yo rele yon chèn de valè. Lè n di yon chèn de valè, se yon sektè li menm ki trennen dèyè l yon chèn de pwodiksyon. Pa egzanp, nou wè transfòmasyon ki vini pa dèyè, nou wè komèsyalizasyon, nou wè konsomasyon e nou wè le touris. Pa egzanp, ki sa? Lè w fè agrikilti, sitou nou menm ann Ayiti, nou gen yon agrikilti ki se agrikilti peyizàn ou ankò yon agrikilti familyal. Touris yo, moun ki nan lòt peyi yo, yo toujou anvi vizite ou ankò yo toujou anvi konnen ki sa ki agrikilti familyal la. Donk se la ke nou anvi lye agrikilti pa rapò avèk touris gras avèk yon ansanm de spesifisite ke nou genyen nan agrikilti nou an. Ki se Dinozòf Clergé, ki se yon lòt manm nan Vijen. Li se yon agwonòm de fòmasyon, yon agrikiltè, mobilizatè sosyal depi 2018. Agwonòm nan kwè se nan agrikilti ke devlòpman an ap kòmanse. Deja, li menm avèk ekip li, agwonòm Valdemar e bò kote li agwonòm Peterson, yo kòmanse mete men pou yo wè kòman yo kapab chanje sa. An nou swiv kòman li t ap entegre l nan dokimantè Legend lan. Atravè egzanp sa, w ap eseye konprann, lòske sektè agrikòl la li menm li devlope, kòman ke nan chèn de valè ke l kreye an, kòman ke touris li menm li kapab antre ladan l. Gran Ravin se yon kominote ki rich an o. Men, Li pito ale nan sous pwoblèm nan ki se lamizè pou l pote yon lòt altènativ avèk abitan yo ki se apikilti. Nan apikilti a, li pral montre abitan yo kòman pou yo pwodui siwo myèl apre li fin ba yo fòmasyon sou apikilti. Si lapli pa tonbe, y ap pèdi rekòt yo. Sa li pral fè ke nou menm, nou voye yon apèl avèk otorite yo. Wi, reyèlman vre, nou genyen sous yo ki egziste, nou gen rivyè yo ki egziste, men Leta li menm, li pa gade aspè dirigasyon an. Nou pa benefisye yon sistèm dirigasyon. Se sa ki youn nan pwoblèm ke nou genyen, e se yon mesaj ke n ap voye. M p ap voye sou non m sèlman kòm agwonòm, mwen p ap voye sèlman sou non VIGEND kòm òganizasyon k ap travay, k ap defann kominote an. Men, mesaj sa a, n ap voye l sou non tout kominote ou ankò tout agrikiltè ki nan komin nan. Donk, jodi a, wi dlo yo la, men nou menm kòm agrikiltè, nou menm kòm plantè, nou pa genyen kapasite pou ke nou mennen dlo yo nan tè yo. Se sa k fè ke n ap mande Leta pou yo gade nou. Leta li menm pou kont pa l, li pa ka pèmèt ke dlo rive ou ankò devlope sektè agrikòl lan. Agwonòm yo pou kont pa yo, yo pa ka fè travay sa a. Òganizasyon kominotè de baz yo ou ankò koperativ oubyen agrikiltè yo, pou kont pa yo, yo pa kapab fè travay sa a. Agrikilti lan li menm li devlope, fòk li fèt atravè de yon triyang. Nan triyang sa, kote ke ou pral jwenn 3 gwoup. Ou pral jwenn Leta li menm, atravè yon politik piblik de devlopman agrikòl. Ou pral jwenn lè kad teknik e administratif, se la ou pral jwenn enstitisyon yo ansanm avèk agwonòm yo e teknisyen agrikòl yo. E twazyèm mayon anndan triyang sa, se sa yo rele les OCB ou ankò les organisations communautaires de base avèk agrikiltè yo. Donk, pou sektè agrikòl la li menm li devlope, fòk ke gon travay ki fèt anndan triyang sa avèk 3 eleman yo, ki se Leta, atravè yon politik piblik kote ke Leta li menm li pral gon bidjè ki byen defini pou sektè agrikòl lan, kote ke Leta li menm li dwe mete de bank de kredi agrikòl pou agrikiltè yo menm yo kapab fè agrikilti. Paske agrikilti pa ka fèt kote ke nou gon gwoup plantè ki pa gen kòb pou yo fè agrikilti. Fòk ke Leta li menm li mete de sistèm dirigasyon ki pou pèmèt ke tè yo menm yo awoze. Fòk ke gen sa yo rele entran agrikòl, swa angrè, semans, anjen lou yo kòm traktè eksetera pou fè labouraj. Donk se yon pakedj. E tou Agwonòm yo ki la, teknisyen agrikòl yo ki la, fòk Leta li menm tou, li angaje yo pou pèmèt ke agrikiltè yo yo menm, yo genyen bon jan fòmasyon pou yo fè sektè a. Youn nan pwoblèm ki genyen tou, jodi an, nou genyen yon agrikilti ki lage sou kont peyizan. Jodi a, lè w pale de agrikilti, ou wè vant moun, ou wè moun ki pral nouri. Kòman w konprann ke ou gon popilasyon, ou lage vant popilasyon sa a nan men yon gwoup de moun ki pa gen de fòmasyon nan sa y ap fè a. Donk, y ap fè itilizasyon angrè, y ap fè itilizasyon pestisid. Lè w wè pestisid, ou wè le mo pest. Donk, se yon ansanm de pwodui chimik ke yo itilize kont yon ansanm densèk ou ankò movè zèb o nivo de yon pasèl. Lòske nou fin fè bannann sa a, Lòske nou fin fè pwodui sa yo ki konsidere kòm matyè premyè sa yo, kiyès ki pral achte yo nan men nou? Kiyès ki pral transfòme nan men yo? Ou ankò ki pral valorize sa yo rele chèn de valè ke agrikilti la li menm kapab kreye? Donk, pwodui yo ka rete, yo gaspiye. Donk, fòk ou gen yon sektè endistriyèl ki devlope, k ap fè demann de pwodui agrikòl. Lè sa a, nou menm ki nan sektè agrikòl lan, nou pral enterese pou nou pwodui plis, pou nou kapab ofri de pwodui sou mache a. Paske si ke n ap ofri pwodui sou mache a, pa gen moun pou achte yo. Se tankou ke n te lave men siye atè. Peyizan ou ankò agrikiltè la, l ap fè agrikilti, kote ke l oblije pafwa pèdi jaden l lan pa rapò li gon pwoblèm de mendèv. Jodi a, ann konprann ke Milye riral lan, li sibi sa yo rele egzòd riral. Tout moun ki t ap fonksyone ou ankò ki t ap travay tè kòm mendèv, yo antre nan grand vil yo, ou ankò yo ale Sendomeng, ou ankò y ale nan lòt peyi. Donk, ou pral konprann ke mekanizasyon an li menm, li pral ede agrikiltè yo. Yon travay ki ta fèt avèk 10 moun, kote ke moun nan vin pa disponib, ebyen, yon traktè li menm, li kapab fè travay sa nan kèlke èdtan. Donk, lè nou pale de politik piblik, nou vle fè w konprann ke politik piblik lan, se yon politik kote ke Leta li menm li gon bidjè ki byen defini pou devlope sektè a. Leta li mete entran agrikòl disponib, li mete fòmasyon pou peyizan yo, epi tou, tout tè yo menm, yo gen dlo disponib ou ankò genyen wout ki fèt pou lè pwodui a li menm li soti nan tèt mòn nan pou l kapab rive nan kapital la. Donk, se pou konprann de yon politik piblik. Zòn nan, li pa sèlman gen yon potansyalite agrikòl, men li genyen osi lòt potansyalite, pa egzanp nan domèn touris. Isit la, nou genyen Gwòt Mame, ki se yon sit touristik. Nou genyen Gwòt Levout, ki ka pèmèt ke touris vini. An tèm de marekaj, nou genyen plizyè milye dekta de tè an marekaj ke m ap genyen pou m moutre nou. Apa de touris, kòm lòt potansyalite ke zòn nan genyen, si n ap pran sektè apikòl lan, ou ankò sektè pwodiksyon myèl lan, Gran Ravin se yon zòn ki genyen yon kouvèti melifè ki vrèman, vrèman enpòtan. Lè n di kouvèti melifè, nou pral wè ke an tèm de kouvèti vejetal, nou gen yon ansanm de ab ou ankò yon ansanm de plant ki genyen ladan yo polenn avèk nekta. Zaboka, nou genyen kanpèch, nou genyen baawonn, nou genyen kokotye, nou genyen bannann. Donk se yon ansanm de plant melifè ki pa eksplwate, kote ke ou te kapab pwodui siwo myèl ansanm avèk yo. Paske lè w pran sektè apikòl lan, abèy lan li bezwen de bagay. Li bezwen polenn avèk nekta. E polenn avèk nekta lan, w ap jwenn li nan plant melifè sa yo ke Gran Ravin ki gon kouvèti vejetal an tèm de resous nan domèn sa. Se sa k fè ke nou menm nan VIGIND, nou wè nan refleksyon ke n ap fè pa rapò avèk pwoblèm debwazman, n ap gade ansanm, n ap reflechi ansanm pou nou wè ke kòman nou kapab pèmèt ke ansanm de potansyalite swa agrikilti ou ankò sektè apikòl lan oubyen touris lan, kòman nou kapab fè de mizanplas pou nou pèmèt ke sektè sa yo menm yo devlope ki pral rann ke moun k ap viv nan kominote an yo mete lajan nan pòch yo, anplwa ap kreye, donk povrete an li menm nou kapab diminye nan kèlke ane k ap vini.